Melting Music Vibe. Coucou! Donk, bonsoir à tout moun. E non pa m se Wendy, pou moun ki abitye swiv mwen yo. E pou sa ki poko, ki pa konnen m ditou, donk mwen se Wendy e mwen se fondatè Hello Crépuscule, ki se yon blog kote mwen pataje ansanm avèk nou kisa mwen fè, etc. E blog sa li plis santre sou yon pwomosyon an jeneral de Ayiti. E an fèt, je veux dire, d'un style de vie ki se plis travay pou rann Ayiti meyè e par delà cela rann mond lan meyè. E sijè ke mwen pral abòde ansanm avè nou jodi an, li un petit peu diferan de sa ke mwen abitye fè, paske jodi an nou pral pale de cheve, paske m toujou gen anpil moun k ap poze m kesyon, swa ki ekri m an prive, ou swa ki voye mesaj anba videyo m yo, oubyen sou Facebook ki toujou ap mande m kisa ke mwen menm mwen fè pou cheve m, pou m ta pataje sa ansanm avè yo. E il y a quelques mois de cela, m te pibliye sou Facebook mwen yon mesaj kote m te mande èske nou ta renmen m fè yon videyo pou m pale avè nou de cheve e kisa ke nou ta renmen mwen abòde ansanm avè nou. E te gen yon pakèt moun ki te ekri pou te mande m pou m te pataje eksperyans mwen ansanm avè nou. Donk, vwala poukisa m ap fè videyo sa jodi a. Donk, se plis pou m pataje eksperyans mwen. Donk, si nou ta gen kòmantè, si nou gen kesyon, de pwen ke nou ta renmen m abòde, si nou ta renmen m fè yon lòt videyo pou nou, sou menm tip de sijè sa, paske mwen chwazi fè videyo sa espesyalman an kreyòl, pou m ka touche, an fèt, piblik ayisyen an. E, donk, si nou gen de kesyon, n ap jis fè m konnen. E si nou, ben, si nou pa gen kesyon, n ap kontinye. M vrèman pa vle videyo a un petit peu, m pa vle l twò long. Donk, dikou, mwen vrèman ap eseye bakle l. Paske m konnen ke depi nou fin chita, peu importe de sa ke videyo a pale, depi videyo a twò long, donk li un petit peu dekouraje nou. Donk, pou m ka reponn a un petit peu nan mesaj ke, an fèt, nan kesyon ke moun yo te poze, m gen youn nan moun yo ki te mande m poukisa, 1, pou m reponn a kesyon sa, 1, poukisa cheve natirèl, e 2, kòman pou n fè pou n kenbe cheve a natirèl e bèl. Poukisa cheve natirèl? Cheve natirèl, paske w renmen l, paske w aksepte l, paske w fèt ansanm avè l, e paske m pa pran cheve natirèl tankou yon stil, se di kounye a la, mwen gen cheve m natirèl paske se sa ki alamòd, epi disi 2, 3 zan, lè l pa alamòd ankò, lè tout moun retounen nan pèmanant, m ap retounen nan pèmanant. Non! M fè l paske se cheve m, je l'accepte, se ma négritude, se je suis née avec, je l'embrasse. Paske m renmen pou m gon bèl cheve, pou m fè yon bèl afwo. M renmen pou apre sa m deside jodi an m ap fè yon de dwèt, epi m fè de dwèt la m lage l pou l bèl. Donk, e kòman fè pou kenbe cheve w natirèl e bèl? Kòman pou kenbe cheve w natirèl? Pou kenbe cheve w natirèl, se evite tout pwodui ki chimik. Se Peu importe sa yo di nou, depi se yon pwodui ki ap chanje teksti natirèl cheve nou, se di l ap retire boukle w genyen an, donk, ou jis di konsa ke se konsa sèlman cheve ap natirèl. Apre sa, kòman pou kenbe cheve a natirèl e bèl? Ebyen, je l'ai dit tout à l'heure, il faut l'hydrater. Yon cheve ki idrate, se yon cheve ki an sante e kè l kontan, depi kè l kontan, li fè sa w vle fè. Apre sa, kounye a la, sa pral depann de moun nan, ou ka fè stil ansanm avè l. E nou ka fè de dwèt pou kenbe cheve nou bèl, se di nou lave cheve nou, pa egzanp, nou fè de dwèt, anfen, nou idrate cheve a, sèt, apèn fin lave l, ou fin ou fè de dwèt, ou dòmi ansanm avèk de dwèt lan, epi demen maten ou leve, ou retire de dwèt lan, epi ou separe cheve a. Donk, sa a deja, la, li se yon kwafi ke m ka ba nou. Ou ka fè bantu knot, se di sa nou rele an Ayiti, ti woule, kòm nou konn jan di, kaka poul, m kwè, yon bagay konsa. Lè w pran cheve a, w vire l sou tèt ou. Donk, sa w ka fè l, mwen fè l, cheve m renmen l. Donk, ou ka fè kwafi sa, si w ap pran tan pou fè l, donk l ap mache. Ou ka trese cheve w tou, si w bezwen cheve w bèl. Mwen, m trese cheve m, lè m fin lave l, m trese l, apre sa m ka lage l. Donk, cheve w ka bèl konsa, ou ka trese l ti kouri tou. Sa se yon lòt manyè pou fè. E ou ka kòmsi fè wash and go, sa vle di w lave cheve a, epi apre sa w met jèl ladan l, epi w kite l boukle sou tèt ou. Sa se yon lòt manyè ou ka fè tou. Oubyen tou fè yon bèl afro. Donk, m pa konnen, silvouplè, petèt ke m eseye kwafi sa yo pou nou, je sais pas. Men, bon, n ap jis fè m konnen, m ta renmen ke nou ban m feedback e nou poze m kesyon. Donk, kòman kenbe cheve w natirèl e bèl? Bon, naturel, tu mets pas de trucs chimiques là-dedans. E bèl, ben, tu essaies des coiffures. Tu fais en sorte à ce que tes cheveux soient toujours bien hydratés. Cheve w toujou idrate. E ou fè kwafi. Donk lè sa l ap toujou bèl. Depi cheve a idrate, l ap bèl. Trust me. E yon lòt kesyon, ki engredyan ke mwen mete nan cheve m pou m kite li an sante? Ben, ki engredyan? Bon, j'essaie de ne pas utiliser de sulfate, en fait, de produits avec du sulfate et kératine, en fait, tout, en fait, kératine un peu moins, men tout jan de bagay sa yo, sulfate, parabèn, silikòn. Donk, m bat pou m pa itilize pwodui sa yo. Men apre sa, ki lòt pwodui m mete? Ben, m itilize sa rele Jamaican Black Castor Oil, nou menm nou gen an Ayiti, se sa yo rele lwil doliv lan. Donk, pa lwil doliv lan, sa yo rele lwil maskreti an. Donk, m pa t gen lwil maskreti ansanm avè m, so m te oblije achte ti boutèy sa. Donk, m mete lwil maskreti m kòm engredyan, m toujou gen ti lwil maskreti m nan men m. M gen lwil kokoye, m gen tou paske m wè ke cheve m renmen l. E mwen eseye itilize beurre de karité. Apre, m pa konn ki posibilite ki genyen pou nou jwenn beurre de karité an Ayiti, men m toujou eseye itilize l, m wè cheve m renmen l. Donk, m ka di sa se vrèman, si m ta gen de pwodui ke mwen plis itilize nan cheve m, ki kòmsi ki gen de engredyan ke cheve m renmen, sa se sa. Apre sa, pou m kenbe cheve m an sante, mwen eseye minimize kantite fwa ke mwen itilize chalè nan cheve m, sa vle di ke mwen pase cheve m, ke mwen blow cheve m. Mwen eseye itilize l, mwen eseye minimize l, men bon, sa depan de moun nan. Cheve m sipòte chalè ase byen, donk si ou menm ou remake ke lè w itilize chalè nan cheve w, cheve w kase, donk m t ap konseye w pa itilize l pou w pa abime cheve w, e konsa cheve w ap rete an sante. E lòt kesyon, yon moun ki di pou mwen fè nou, anfen, pou m esplike nou, pou m eseye retire mantalite ke cheve tèt grenn nan se tèt malerèz. Well, so, se yon kesyon m panse m ka plis pale de sa nan lòt videyo. Men sa, m pa wè kòman vrèman m ka esplike l. Paske an Ayiti, mwen menm mwen leve an Ayiti, e m leve ak mantalite kote yo toujou ap di, moun ki gen tèt grenn se timoun legliz, ou wè sa m vle di, e ke tèt grenn nan fè malerèz. E se byen domaj, se byen domaj ke nou jije ke pou nou ansanm avèk cheve natirèl nou, se ke sa vle di ke nou pa, ke nou malerèz pou sa, se sa nan tèt nou. Sa sèlman m ka di nou, se ke di moman ke nou konpòte kò nou ansanm avèk cheve nou antanke malerèz, ben n ap toujou pwojte imaj sa. Nou menm ki gen cheve natirèl e ki anbrase cheve natirèl lan, se nou menm ki ap arive pwojte yon imaj pou montre lòt moun yo ke e pa moun ki malerèz sèlman, sètadi ki pa gen lajan pou achte pèmanant, ki ka gen cheve natirèl. Donk, fè bèl kwafi, toujou asire nou ke tèt nou bèl, e se la konsa ke ofiramezi n ap retire ide a genyen. Apre sa, pwogrè pou cheve nou, ane pa ane, mwen, la mwayèn, se ke apeprè moun nan ta sipoze genyen apeprè 1 inch chak 2 mwa. Se konsa l ta sipoze ye. Inch lan li apeprè gwosè sa. Donk se apeprè sa nou wè cheve nou pouse lè n gen 2 mwa nan tèt nou ke n pa penyen. Donk mwen m twouve nan lis la, nan lis fason cheve moun pouse, m panse petèt mwen jis anba nan vitès cheve moun pouse a. Donk, m ka di ke cheve m petèt pran 1 inch chak 3 mwa apeprè, li pouse konsa. Bon, menm si m konnen gen moun ki di le kontrè, men m twouve ke cheve m pa pouse vit. Donk, sa m ka pwopoze, sa sèlman m ka di nou, se jis pasyans. Paske lè cheve a ap pouse, se rete w ap rete konsa w di, oh, apa cheve m pouse. Ou jis pa rann ou kont de ki lè l pouse. Donk, se pasyans. E pa fokis sou pouse a. E sa mwen ka pwopoze nou, se si nou pa gen pwoblèm ansanm avèk koulè, met koulè ladan l, fè l swa, met alonj pou pwoteje l, pou l ka, wè sa m vle di, pou l ka repoze pandan yon tan. E si w se yon moun ki met grèf, mete grèf, e trese l, ti kouri, wè sa m vle di w. Fè jan de bagay sa yo avè l pou bay cheve a tan, pou pa fokis sou longè a. E lè w ap vin rann ou kont lan, se lè sa w ap rann ou kont ke, ah, cheve a pouse. E dènyè bagay, se pran foto. Pran foto. On pakèt foto. Paske se lè w pran foto, w ap gen apeprè yon dosye. E lè sa w ap ka konpare. Oh, an mas, men longè cheve m te ye, an avril, men longè cheve m te ye, an jen, men longè cheve m te ye. Donk, vwala. M pa konn si m ka reponn yon lòt kesyon, men je pense que ce sera tout. Donk, sa se mon expérience. J'ai 5 ans depuis que je me suis coupé les cheveux. Et j'ai 5 ans depuis que je suis naturelle. Mwen gen 5 ans depi m natirèl. Mwen koupe cheve m 3 fwa. Mwen te koupe cheve m an premye fwa, je crois, en fait, lè m fè Big Show. M koupe cheve m apre sa an 2012 ou 2013, m pa sonje byen. E apre sa m fè 2013, 2014, cheve m pouse. E nan fen 2014 la, ane pase, an novanm, mwen koupe cheve m ankò. E depi lè m koupe l, sa se te yon koup ke m te fè, m te raze la, m te raze dèyè a, m ap mete foto pou n ka wè. Donk, e kounya la m ka di, dènye fwa ke mwen koupe cheve m la, kounya la, se te an jen. Donk, vwala. Se mon expérience. Je suis naturelle depuis 5 ans, voilà. E pwodui ke m plis itilize se dlo, ansanm avèk lwil. Mwen osi itilize leave-in. E vwala, m koupe pwent cheve m regilyèman. E vwala. Donk, si nou renmen videyo an, si nou gen yon kesyon ke nou ta renmen m abòde, nou ta renmen m retounen sou pwen sa pou nou bokou plis an pwofondè, m ap fè l. E avan ke m fini, m te gen yon lis, m te gen enpe nan pwodui m yo ke m gen la, ke m te vle pataje ansanm avèk nou. Menm si ke yo vid, m pa mind, paske m konnen gen anpil moun ki toujou ap mande m. Donk, moun, pwodui sa m ap montre yo, moun yo pa peye m pou yo, donk. Donk, se jis de pwodui ke m ap itilize la kounye a e ki plis ou mwen mache pou mwen. Donk, sa, m gen sa. M ap jis, m ap fè videyo an pou nou apre, m ap montre nou. Donk, m gen deep treatment mask sa, ke mwen itilize lè m fin lave cheve m, sitou lè cheve m gen koulè konsa, mwen fè yon trètman nan cheve m. Se di mwen jis mete l nan cheve m, deep condition cheve m, mwen kite cheve m, m kite l repoze nan cheve m pou apeprè mwen 10 a 15 minit jiska 20 minit. Epi apre, mwen rense cheve m. Mwen itilize sa, mak sa, kòm leave-in. E m sonje m te pale nou de leave-in, mwen itilize sa tou, ki se My Curls Daughter. E mwen itilize leave-in nan. Donk lè m fin lave cheve m, mwen fin fè tretman, mwen itilize sa yo pou mwen idrate cheve m. Apre, lè m fin idrate cheve m, mwen itilize, swa m itilize lwil sa, swa lwil sa, m gon lòt lwil, men bon, m pa t twòp bagay. M pa t pran l, e apre, mwen ka style cheve mwen ansanm avèk sa, oubyen bon, m gon lòt men m jis montre nou sa. M ba nou apeprè yon ti vi de quel produit que j'utilise. Donc voilà, c'était tout. Et c'est lundi. Et le crépuscule. Et voilà, c'était tout pour aujourd'hui. Et si nou vle plis, pa bliye, kòmsi, nou pa bezwen jennen voye mesaj pou mwen sou Hello Crépuscule. Anfen, nou ka voye mesaj pou mwen pou Wendell a commercial hellocrepuscule.fr. M ap ekri l anba la, donk, du coup, n ap ka jwenn li. Nou ka swiv mwen tou sou Instagram, @Wendell'sWorld. Nou ka swiv mwen tou sou Twitter, Wendell's World. Or, nou ka al like Facebook page mwen, ki se Hello Crépuscule Wendell's World. Donk, tout bagay se Hello Crépuscule Wendell's World. M fè l konsa pou l ka pi fasil pou nou. E vwala. Merci. À bientôt.